Bonjou Ana, bonjou Rad. Wi, wi. Se moman m desann pou m ba ou vizit la, paske lakay la ou pa vle fè vizit. Oh, m pa ladan l non. Al di moun nan al pran nimewo. Ok, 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 guys. So, mezanmi fè madanm nan, but gen vibe nou fè la, yo toujou di fè gen vibe, you know. So guys, mwen di yo, al abòne ak Molulush. So, n ap jwenn videyo funny, so tout bagay. Ou konnen ou menm ki gen madanm ou k ap domine, ou menm ki gen mari w k ap domine w. Ale sou Molulush. Mwen se anti-stress mond lan. Lè w rive sou mwen sou YouTube, so m ap jwenn tout bagay, guys. Kalgwag! Se mwen kalgwag! So m espere n ap renmen ti tèt vlog sa. Nou konnen peyi an fèmen, so nou pa ka fè gran bagay. So m ap tann swè yo. Hey, vire, vire. Zorat la, bon zorat. Al abòne. Al abòne avèk chèn mwen an ki se Eline MSL. Ba cheri doudou. M jwi fèt la. Oh, ala chou. Vin non bebe. Ban m fè bizou pou guys yo. Oh, mèsi cheri doudou. Mes amours, se konsa nou vibe. Se konsa nou enjoy. Al abòne avèk Eline. CDS, happy birthday, baby girl. I love you so much. Love you too, boubou. Happy birthday, Edeline. Timoun men fi ap pase m. Mezanmi, pa fè m tonbe non. Pou m pa la, pou yo pa. Pou yo pa lapide m la. Silvouplè. Fè Didi kriye, m espere ke li Talè w fè m tonbe. M ap tonbe. Anfen, se mizik la. Oh, m pral pale, dímelo. Kite l pale. Al abòne avèk DS. Wi, de la. Mami an DS la. Wi. Mwen byen, ok? Oh, moi aussi. Nou tout an DS. Depi nan an DS, nou frenk. Babi Edeline non, souple, moun pa fin mande m ti konsa chòd moutad la. Babi Edeline, pantalon an, kòsaj lan disponib nan tout platfòm. E, Dèyè vide, pase foto Dieu vle abiye m lan paske l te pa abiye m nan abiman sa. Wè, men kal kouche timoun. Oh, timoun, pa mous. Oh, li kouche. Anfen, talè jisteman fè amour. Oh, non, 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 lè n rive lakay n ap fè tout ve yo. Oh non, lakay m ka gentan down. Non, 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 w p ap down, w ap dami. So, mes amours. Non, li sou. Timoun kò l sou. Da ui Jumbo si l sou. Ou sou vre. Oh non. Al abòne a Jumbo le riche. Avèk Red Haiti. On bann YouTuber. Red Haiti. Rich young rich. Let's go. So, timoun, nou pral desann bò pisin nan, m ap montre nou. Nou wè sa n wè a la? So, nou pral desann bò pisin nan, malgre ke nou p ap rete. Ok, mes amours. Hello, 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 hello guys, bienvenue sou chaîne Curl and Ivy. Jodi an la, mwen vin di nou on gran, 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 gran bout tonton mèsi a tout moun. Wow, timoun, m p ap ba nou manti, mwen te byen, byen fete. M pa t fè yon gwo, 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 gwo bagay, men mwen te enjoy. Oh, m te vrèman enjoy, mwen te gen moun ke mwen renmen bò kote m, sa te vrèman fè m plezi. E nou menm ankò ki te ap swete m anpil bèl bagay. So m te vrèman renmen swè yo e m te di nou ke m ap pote videyo sa ba nou, rès videyo fèt lan. So mwen anvi pataje kado ke yo te pote ban mwen, moun ki chè vrèman a mwen menm. So anvan m montre nou kado a, kado yo, m ap mande nou pou nou abòne a chanèl lan. Si w poko fè sa, share avèk fanmi w zanmi w epi pa bliye like epi kite yon ti kòmantè pou mwen pou di m ke si w te renmen ti videyo sa. Timoun, m p ap ban nou manti, Bondye fè m gras, li fè m wè ane a. Malgre ane a te vrèman yon ane ki pa t fasil, men gras a Dye, mwen la, mwen, m mèt di, e vi an pa t fasil, men Bondye ban m fòs. E m p ap ba nou manti, mwen se yon moun ki tèlman strong, yo! Mwen fyè ke mwen se yon strong girl, yo! Mwen strong anpil e m te mande pi gwo swè m ane a se pou m te di Bondye pou li fè m fonde yon fwaye, pou l fè m fonde yon fanmi. Lè m di nou, kòmsi pou mwen menm ak l, nou konprann sa m di an, kòmsi pou nou gon ti fanmi, yon ti fanmi ki vrèman senp, ki vrèman bèl, epi pou nou jèn, pou n ap viv ti fanmi nou, pou n enjoy ti fanmi nou. So, m espere ane 2021 an k ap vini la, gras a Dye, l ap pote anpil chanjman mwen menm avèk Carl nan koup lan. So, m vrèman anvi fwaye e m anvi nou agrandi, ok, m anvi agrandi fanmi an. So, m espere ke Bondye ap tande swè m nan. E m konnen majorite sa m di l, li toujou fè yo. Èske nou konprann sa m di yo? Majorite sa m di Bondye, li toujou fè yo. Ou menm pa dekouraje avèk lapriyè. Pafwa, m p ap ba nou manti, fò gen eprèv fò pase nan lavi w. Gen bagay fò jwenn sou wout ou pou lè w vin, kòman m te ka eksplike sa? Pafwa fò jwenn de seri de obstak sou wout ou pou w ka pran men w, pou w ka konn, pou w ka adilt, lè m di w adilt, pou w gen matirite plis. Èske w konprann? Fò w aprann konbat lavi an, fò w aprann jere sitiyasyon lavi an. Pafwa fò gen anpil risk ou pran nan lavi an pou w konnen pi devan kisa ki pral rive. Èske w konprann? Donk laj sa k monte sou tèt mwen an, li vrèman aprann mwen anpil bagay. Li vrèman aprann mwen konn kiyès ki avè m e kiyès ki pa avè m. E m remèsye Bondye paske li ban m yon, li fè m vrèman se yon moun ki trè, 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 trè forte. Donk, wow! M p ap ba nou manti, ane a mwen fè rankont avèk Edeline MSL ki vrèman yon aktris ke mwen vrèman apresye, ki mete anpil lajwa nan kè m, li vrèman sansib. Waw, mwen di Bondye mèsi avèk Dieuvela, Dieuvela Store, so m ap mande nou pou n al abòne avè yo. Edeline MSL e Dieuvela Store. So 2 timoun sa yo, m p ap ba nou manti, sa se Bondye k voye yo pou mwen. Yo vrèman funny, yo vrèman cool, yo vrèman konn bay konsèy. So, yo te fè m santi m byen, yo te fè m enjoy byen, sitou avèk Carl. Baby, lè w ap gad videyo sa, mwen vle w konnen ke mwen renmen w. So, Carl pa bò kote m nan la, m just ap fè videyo a. So, mwen vle nou konnen ke nou te fè fèt mwen an, li pa t yon grandyoz, men nou te fè m santi m nan anbyans mwen, malgre m p ap ba nou manti timoun, m pa t konnen ke m ta pral fete, alò m pa t konnen ke enjoy sa t ap fèt ditou, m te just panse m ap pase fèt mwen raz, ok. Edeline MSL te vrèman fè fèt mwen, yo, li ede m jere strès, li ede m distrè m. Li fè zong mwen, si nou ap gad zong mwen, e li k fè zong mwen. So, si w Repiblik Dominikèn, pa neglije kontakte m sou Instagram mwen, ki se Ivy-Laurent. M ap ba nou kontak Edeline MSL pou nou ka fè zong nou. E li ki penyen m, yo, e li penyen m 2 jou, 2 jou anvan fèt mwen. Alavèy fèt mwen, anvan nou te wè m t ap priye a, li fè zong mwen. E a minwi, li te, waw, a minwi li kriye, li ban m akolad, li di m li renmen m, sa te fè m dibyen amò. Lè moun renmen m, m montre yo ke m renmen nou. Se menm jan, nou chak la, depi nou kòmante, mwen make sure ke mwen reponn chak grenn ti mesaj. M make sure ke m reponn chak grenn kòmantè pou mwen montre nou ke m apresye sa. Nou chak grenn ki abòne avè m la, mwen vle fè nou konnen sa. Ou menm ki abòne avè m la, mwen vle w konn sa. Depi w renmen m, mwen renmen w, ok? Egzakteman ke w kanpe nan kan m, e menm ke w pa kanpe nan kan m, Bondye ap fè m, Bondye ban m yon bagay pou m renmen moun menm. So, Edeline MSL te vrèman, yo, li te vini a minwi, li mete mont sa nan men m. M pa konn si nou wè l byen, yon bèl ti mont. J'ai adoré, m p ap ba nou manti. Yo, li t ap di m te quiero mucho mi amor. So, li te vrèman fè kè m kontan. A minwi, pandan l fin fè zong mwen, m mèt di 11 è 42 li fin fè zong mwen, epi m t ap depeche m pou m gentan benyen pou m al fè priyè, li mete sa nan men m. Nou wè? Li mete sa nan men m. M vrèman apresye l. Nenpòt ti kote m prale m ap mete afè m nan men m. Merci ma chérie. Epi li te mete zanno bouk dòrèy sa yo nan zòrèy mwen ki te vrèman fè m byen. Carl toujou renmen m avèk zanno sa yo, men m pap ba nou manti m pa janm achte yo. E li te wè kòmsi vizaj mwen won, fò m te gen yo vrèman li te mete sa. M pap ba nou manti mèsi ma chérie, merci beaucoup. Sa se premye kado mwen jwenn egzakteman a minwi fèt mwen an. Edeline, lè w ap gad videyo sa ma chérie, mwen vle fè w konnen ke mwen renmen w anpil jou sa. Ou vrèman kriye pou kisa w kriye paske w di m son ti tèt cho, ti tèt cho a w renmen l. Merci ma chérie. Sa se premye moun ki te banm kado. E premye moun ki di m bòn fèt tou a minwi an paske l te nan zong mwen, li t ap toujou di m bòn fèt anvan. Merci mon amour, te quiero mucho mi amor. So m espere amitye nou an ap rive pi lwen. San, bon m ap m manke bliye di nou ke se li ki kwizine pou mwen. Li fè bannann pou mwen. So nou te wè pati sa yo timoun. Yo, sa te vrèman fè m plezi, li kriye bagay sa yo. So ma chérie mwen renmen w anpil, ou se yon aktris ke m renmen anpil. M ap di w mèsi bokou boubou. So sa se kado ke mwen te ofri tèt mwen. Men ni, on palèt makiyaj, on tablèt makiyaj. M pa konnen palèt oubyen tablèt makiyaj. So, e mwen ki te ofri tèt mwen sa. Ok. Ban m montre nou. Mwen ofri tèt mwen l. Sa se kado ke mwen ofri tèt mwen. Li toujou enpòtan lè fèt ou, bay tèt ou yon chans. Menm ke w pa ka ofri tèt ou yon kado, bay tèt ou yon bagay kòmsi kouraj. Si w pa t gen kouraj, si w gen yon bagay ou p ap fè ankò. So, mwen menm mwen te chwazi sa. E mwen te chwazi di Bondye pou li fè m fondé yon fanmi ki ap solid e ki jèn. M ap fyè ke pou m gen a laj ki monte sou tèt mwen an la, pou mwen, a laj ki monte sou tèt mwen an, so, salud, m espere n ap bwè avè m tou. M te di a laj ki monte sou tèt mwen an. So, Dieu veut la star, Dieu veut la star. Se li ki te abiye m jou fèt mwen. Ma chérie, merci beaucoup mon amour. So se li ki te pote sa yo. Li mete l nan bèl ti sachè. Wow, comme une princesse. So se a rad li an m te abiye jou fèt mwen an ki vrèman joli. So pa bliye, nan Dieu veut la Store nou gen bèl bagay epi l te pote pantalon pou mwen. Nou wè? So, merci ma chérie, merci Dieu veut la. Je t'aime beaucoup, tu le sais déjà. So, m pa bezwen fè anpil literati. Ou konnen, ya, jan m di nou an, so se li ki te ban m kado sa ki te vrèman, vrèman, vrèman fè m plezi. Merci ma chérie, epi a minwi li te li yon vèsè pou mwen, vèsè sa te rive sou mwen. Dieu veut la, ou konnen ke m renmen w anpil, anpil, merci beaucoup ma chérie. So sa se te kado Dieu veut la. Se kado Dieu veut la. Sa se kado kè. Sa se kado kè lòt nan sa. Yo t ap aranje yo la pou yo ban m kado timoun, so. M renmen nou anpil. So, kè l fè m kado yon bèl rad nwè. So, nou p ap ka wè l byen la. Men m ap mete yon foto la. Nou wè foto sa, se rad la ki sou mwen. So, merci mon cœur, merci pour tout. E pou m byen di w, m pa atann, m pa t atann ke ou t ap ban m rad, m pa t atann ke ou t ap ban m. Tout sa ki enpòtan pou mwen se lanmou. Ou ban mwen l deja. So, Carl, mwen renmen w anpil cheri. Merci mon amour paske w te fè jou sa spesyal. Tout jou ke m pase avè w toujou spesyal. Men w konnen fèt mwen, m renmen l, you know, so. Oh, so, merci mon cœur, merci papi chéri, ou se tout sa m posede, e w ap still rete tout sa m posede. So, baby, merci mon cœur. Sa se kado Carl lan ki te nan sa. Apre sa, m te resevwa sa. Oh, m te kontan! M te kontan! M te kontan anpil, anpil, anpil. Nou wè sa l ekri? Louis Vuitton. So, lè m te ouvè l, sa so bon! Lè. Bèl nouvèl. So, se yon Dominiken ki te pote sa pou mwen, ki se zanmi Edline, ki se zanmi Curl. Yon Dominiken ki trè bagay isi. So, se kachnen sa ke li te pote pou mwen. Kachnen an te ladan. Si nou ka wè l fè byen. So, e li ki te pote l pou mwen. Gracias, Torio. So, muchas gracias, mi amigo. So, egzakteman, se li ki te pot kado sa. Li trè santi bon. Li trè santi bon. E dènye kado ke mwen vrèman, vrèman renmen, se tout moun, m ka di tout moun la ki met ansanm, ki fè kado sa. Waw, m vrèman renmen kado sa. M remèsye nou chak, ok? M vrèman renmen kado sa. Espesyalman a Dieu-Veut ki te pran responsabilite pou l t al fè kado sa. Ma chérie. Dedededew. Dedededew. Èske nou wè l? Nou wè l? Nou wè l, mes amours? Nou wè l? So, m ap deside mete li, m ap deside mete l anlè tèt mwen. Lè m ap plake l anlè tèt mwen, n ap wè l. So, li te pote kado sa pou mwen. Alò, yo tout, yo chwazi yon foto, yo enprime l. Epi, Dieu-Veut te pran responsabilite pou li te fè l. So, li te ekri "Happy birthday, Ivy". Epi, li te ekri yon bèl ti koze ladan l ki di, "Regroupe ceux qui renforcent, accepte tes faiblesses, cherche en toi les trésors qui chasseront la tristesse. Reprends confiance en toi et ne compte sur personne. Crois-moi, tu y arriveras. Tu vaux plus que tu ne le crois." Ma chérie, wow, merci mon cœur, merci beaucoup. Merci, merci. E m panse franchman, yo, m pa vle kriye devan kamera paske nou te fè jou sa vrèman espesyal. M te vrèman renmen panse sa ki ekri nan avèk foto m. M te trè renmen panse sa. Poukisa m te trè renmen panse sa? Paske vrèman vre li ale avè m. Je suis une femme très forte. E m still kwè ke m ap rete trè forte. Ok, so, chak grenn moun ki te fè sa, ki te fè jou sa espesyal. Je t'aime, Ivy. Ivy, je t'aime. Tu es forte. So, mèsi a chak grenn moun ki te fè jou sa. Wow, avèk panse, avèk... E m gen anpil fan tou. Wow, j'allais oublier. M gen anpil fan ki sou TikTok. Wow. Merci la team, je vous aime. Je vous aime beaucoup. Mèsi paske nou te fè jou sa vrèman espesyal. Mèsi, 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 mèsi bokou. M swete swè nou yo ap reyalize. Mèsi paske ou te ban m sa ki pi enpòtan nan vi w, ki se tan w. Ok, mes amours, m espere ou te enjoy ti videyo sa. E m espere ke lòt ane n ap wè fèt mwen ankò. Ok, e mèsi bokou. Pran swen nou. Take care, ok? Epi m renmen nou, pa neglije abòne, like, share. So, fan mwen yo, nou konnen mwen renmen nou anpil e m ap still ba nou love. Mèsi, mèsi mes amours. Mèsi bokou. So, kòl sòti. Li pral vini talè. An atandan, m te di bon m fè ti tèt vlog sa. So, se tout sa ke m te resevwa. Ok. Anmwey. Epi sa. So, mèsi. Bizou. Epi n a wè nan yon lòt ti videyo.